Papa Obed pale, li soti nan silans li. Li fè konnen ke li pa mouri, daprè tout medya ki ta bay se manti. Li vivan, li ap viv. E nou pral fè w tande Papa Obed ki t ap pale nan radyo Tele Karayib maten an. O non de Jezi, n ap kenbe. Wi, ou menm ou se kiyès? Raple nou non w. Mwen se mesye Gérard Joseph. Gérard Joseph, se pa Gérald, se Gérard. Wi. Gérard Joseph, se sa? Yes. Ok. Donk, m sot pale avèk youn nan avoka ki te asiste w, asiste Obed, antouka nan entèwogatwa l nan dcpj, ki di m ke l te avèk ou vandredi, li te avèk ou samdi. E donk la, w ap pale ak nou. Kote enfòmasyon sa sòti selon ou ke ou ta mouri, ou ta pann tèt ou, ou menm se tande w tande sa tou? E pa pwen ki deplase kote m ye a paske m gen lè m mal pou tande w. Men nan kèl sa m te gentan tande yo, m ap ba ou kèlke presizyon ladan yo. E wi, sa avoka di w lan se vrè. Paske se li menm ki fè dosye nan tout, e li menm ki fè swivi nan tout dosye yo pou mwen. E nan moman ke m te tande koze yo, lè m te tande koze yo, se ki vle di ke m te alarichèch yon avoka ki te pou akonpanye mwen pou m te mennen Obed nan dcpj. Men vwala ke avoka m te konsilte yo te tèlman, paske mwen m pa t, premyèman m pa te vle ale pou kont mwen. M te vle pou m te gen yon avoka ki te akonpanye m epi lè nou rive dcpj pou ba yo te kapab pale, epi pou te gen lòt moun ki te pou temwen tout sa Obed ap di yo. Vwala ke, men avoka m te rankontre yo, yo te tèlman cheran, m pa t kapab abòde yo. Se vle di m te oblije ap fè rechèch wè si m te ka jwenn kèk avoka dwa de lòm. Ebyen vwala ke sa te vin pran m tan. Se vle di bagay la m te tande l pale de lendi a lendi swa m te vin konn sa. Se vle di depi madi m te dwe mennen Obed ale pou ta reponn a la kesyon poze pou sa yo. Ok, donk ou menm ou t ap planifye pou te mennen misye dcpj? Kòman? Mwen m di w t ap planifye pou mennen Obed dcpj? Si m pa t pale avèk kiyès? Non, m di w t ap planifye, ou t ap planifye pou te mennen Obed bay dcpj, se sa? E, an palan de kiyès? De avoka a? Non, non, ou menm, ou menm, paran Obed. Nou t ap planifye pou nou te mennen Obed nan dcpj aprè n fin tande nouvèl la. Non, mwen menm, m ap di w wi, mwen menm, lè m fin tande nouvèl la, kounye a m tande se non misye k ap site. Epi, kounye la, M ap regle yon bagay la, pa bezwen vini, pa rive sou mwen, m ap regle yon bagay la, ou mèt ale, ou mèt ale. E, kounye la, lè m pran nouvèl la, e lendi swa, kounye a mwen menm m tande se non Obed k ap repete. Kounye a m di Obed, m pran Obed, m pale a Obed, m di Obed, apa m tande yon pawòl k ap pale, se non w k ap pale, okontrè paske se timoun yo, premyèman m gen 2 pitit fi, se yo menm ki di, o papi, ou pa tande yon nouvèl? M di non. M di m pa tande okenn anyen non. Li di eben se yon ti remèd pou m ta ba ou, epi pou anvan m di w sa m ap di w la. Epi vwala ke m di eben e gason m ye, ou mèt di m si se yon moun ki mouri, ou mèt di m sa k genyen an. Se lè a yo rale telefòn yo, epi yo ap montre m men foto, men foto, men foto, men foto, men foto Obed, men foto moun ki mouri, yo di se Obed ki tiye l. Kounye a m pran Obed, m rele Obed, m di Obed, monchè, Bagay sa a m wè la, èske w konnen l vre? Èske se yon montay yo fè sou w oubyen èske w konnen l vre? Misye di m non. M di bon, apa yo di ti dam nan se mennaj li, se w mèt te rele nan telefòn eksetera. Kounye a misye di m non, li te byen ak ti dam nan sou Facebook, men li pa t janm pale avè l, li pa t janm konn ekri avè l, bò isit bò lòt bò. M di se vre? Li di wi. M di men bagay sa a pa ka rete konsa non mwen menm. E podyab, Mwen se nèg andeyò m ye. Papa m se kiltivatè, manman m se kiltivatè. Ebyen, malgre m vin nan Pòtoprens, yo mete m lekòl, m vin nan Pòtoprens, men sepandan mwen menm, ou konn ki vale mizè m pase avè nou anvan pou m fè w fè filozofi pou rive nan degre ou ye la. Ebyen, m fè w aprann bakolodè bagay, ou gen lisans tout bagay. Ebyen, ou gen mwayen pou w viv nan men w, m pa kwè ou travay lage kò w nan bagay konsa. Epi m gen de bon mwen m p ap kenbe sa non, m pral chèche mwayen, m pral mennen w lapolis pou la pou al reponn la pou al reponn kesyon. Epi vwala ke m pati pou m al chèche yon avoka kankou m te di w pou akonpanye m. Men, avoka m vin jwenn yo, yo tèlman ap mande m lajan chè, se vle di mwen menm m tou pa kapab abòde. nan, e m pa t gen kòb nan men m tou. M pa gen kòb. M razè, enben nan penpennen ti kòb, penpennen ti kòb, wè si m pa jwenn pi piti mèt on 500 dola pou m ta demare toujou. Enben, lè, madi vin pase, mèkredi vin rive, ebyen, se jis mèkredi aprèmidi m jwenn on moun ki di konsa ke l ap prete m on 1000 dola pou m demare, pou m demare. Epi vwala ke nan menm mèkredi sa a, nan mèkredi swa, e moun nan ap pote 1000 dola a ban mwen an, li poko menm pote l menm, epi se konsa nèg debake lakay mwen, m wè 2 nèg debake lakay mwen, yo vini yo pran misye, yo ale avè l. Men mwen 2 nèg yo m pa konn si se Pyè, si se Jak. Ebyen vwala ke mwen tou, yo desann, kounye a mwen m pa ka di anyen. M pa ka di anyen lè m wè yo debake, yo oblije m. Tout sèl sa m te di yo, m di mesye, pitit mwen wi mesye, mwen papa misye wi. Epi nèg yo di pè ou pa bezwen okipe w non, e misye nan men nou. Epi vwala ke se konsa m tande, annapre m tande Sen Jozèf. Kounye a lè l vin jou nan jedi maten, e nan, èske se nan jedi maten? Èske se nan jedi maten? Ann vanse, ann vanse. Jou yo pa enpòtan. Ann vanse pou nou ka konnen kisa. Èske se nan jedi maten? M pa, alò la, m pa konn si fè, m pa konn si m fè erè, men gen lè, wè, jedi maten. Se te jedi maten. E lè jedi maten, lè m rive Sen Jozèf, vrèman, mwen jwenn misye anndan. Se lè a yo di m se Babekyou ki te pran li, bagay sa yo, e arete l, e fè foto avè l, tout bagay, epi yo mennen l Sen Jozèf. Alò, sa se di yo di m, bay mwen menm, pran pawòl la, m pa konn. M pa konn Babekyou a si l wouj, m pa konn si l nwè, men m tande non an sèlman. Epi vwala ke lè m rive Sen Jozèf nan jedi maten, epi se lè a m ap aprann e se mesye yo te pran nan ki mennen Sen Jozèf. Kounye a lè nou rive nou pot manje ba li, ebyen kounyela, e annapre, nan vandredi swa, yo di m yo te mennen l swa jedi swa, bon m pa fin byen konprann non, paske tèt mwen tèlman chaje m pa ka, m pa ka byen sonje jou a egzak. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ann ale. Men kounye a la, yo mennen l DCPJ. Kounye a se lè m pouswiv li, kounye a lè m ale nan ti pòs Sen Jozèf, yo di m yo mennen l ponpye. Kounye a, men se nan radyo m ap tande e di li DCPJ. Kounye a m pa menm pase nan ponpye ankò, m tou monte dwat DCPJ. Lè m rive DCPJ, mwen jwenn li vrèman DCPJ. Kounye a se lè sa, mwen rele avoka a, avoka a vin jwenn mwen epi pwosesis la kòmanse. Men, kòm se kesyon sa w te premye poze m, e mwen te avèk Mèt Woulio, Mèt Willo vandredi. Samdi. Samdi. Èske se pa samdi, samdi, samdi. Wè, samdi. Mwen avèk Mèt Willo samdi. Èske se samdi vre? Samdi, dimanch 4 la. M t avèk Mèt Willo samdi, dimanch. Non. M t avèk Mèt Willo se 3 jou. M a Mèt Willo vandredi. Ok. Ok. La kounye a. M a Mèt Willo, m a Mèt Willo vandredi, samdi, dimanch. Ok. Premye eleman enfòmasyon an, se ke ou pa mouri, ou la, w ap viv ki kote? Ou abite ki kote? Se Ri Sen Maten? Mwen, Ki kote ou abite? Se Ri Sen Maten? Mwen menm, m abite Ri di Pèp, anndan koridò prizon fanm, riyèl Aimé Césaire. Riyèl Aimé Césaire nan ang Ri di Pèp. Pou fin desann, pou fin desann, pou fin kite lakwa, janbe ri dè Ranpa, w ap jwenn kote Ri di Pèp bout la, epi w ap tou jwenn koridò a la, epi ri k desann nan, se ri, se. Ok. Non, non, ou pa bezwen ba nou tout detay la. W ap viv la depi ki lè? Depi konbyen ane? Depi 72, papa m achte yon vye kay an bwa la. Papa m te achte yon vye kay an bwa la, epi mwen menm, m te lekòl, se ladann, se ladann mwen abite, m fè lekòl mwen. Ok. Donk ou se pwofesè lekòl? Lekòl mwen, se ladann tou papa m mouri kite m ladann li. Epi se ladann mwen rete pou jis kounye. Ah ok, se la ou fè etid ou, se pa pwofesè lekòl. Ok. Non, non, m di se la ou fè etid ou, se la ou al lekòl, men se pa lekòl ou fè, se pa ou pa pwofesè lekòl. E donk se la ou fè egalman Obed avèk lòt. La m fè klas mwen, la m fè klas. Se la Obed fèt tou. Ou wè se la Obed, la m jwenn avèk manman Obed, manman Obed se peyizàn mwen ye. Ok, nou marye, nou renmen, nou marye, epi la timoun yo kòmanse fèt. M genyen, m fè 7 timoun, youn mouri anba nan vant, m ret a 6. Èske fanmi an ap sibi menas? An palan de fanmi pa m? Wi, wi. Èske n gen moun? Bon, nou t ap tande e papa Obed ki t ap bay tout enfòmasyon de Obed. Malerèzman, mesaj la li menm li vrèman long, men jis n ap fè yon kout rezime pou ou. Ou menm ki se paran ki pral tande mesaj sa, ou menm ki se paran deja ki konekte sou chanèl YouTube e Facebook nou ki se PQV Holden, n ap di w ke lè timoun fè dezòd, se frete timoun epi pale ak timoun. Premye bagay, n ap enfòme w, papa Obed fè konnen, lè Obed te timoun, Obed te dezòd anpil. E yon lè li te arive kale Obed, men l fè konnen ke li menm avèk manman Obed, yo p ap viv ansanm. Lè ke li te kale Obed, Ebyen manman l te arive fè arete l voye manda ba li. Li te menm arive nan prizon pou pitit gason l li t ap korije. Se ke ou menm ki gen timoun, ou menm ki se yon pè de fami, yon mè, n ap mande w pran swen timoun yo, korije timoun yo depi lè yo piti. Men tandiske li enfòme ke Obed te dezòd, men li pa di ke Obed te konn nan pyès zak. Li enfòme ke Obed pa t gen zanmi, inik zanmi ke l te konnen Obed genyen, se youn nan mesye ki ansanm avèk li a, ki te ap travay e li te fè yon plas travay pou Obed osi. Enfòmasyon yo, yo vrèman anpil. E mesye a fè konnen li fè tout sa k posib. Li fè edikasyon pitit li Obed. Li fè edikasyon Obed. Ebyen jodi a, se nan sa Obed tonbe. E li fè konnen ke li te degaje l Aprè edikasyon Obed, li te voye Obed al aprann sa yo rele pralou. Ebyen alafen, men sa Obed remèt papa l kòm kado. Mèsi bokou paske w te pran san w, ou te pran tan w, ou t ap tande e w t ap pran enfòmasyon. Pa bliye abòne, pataje pou plis moun kapab wè e afen ke plis moun va konnen chanèl la tou. Mèsi bokou paske w sèt m sèten w ap ede m fè travay la. A la pwochèn, yon lòt fwa ankò, n ap retounen.